Toute histoire a une fin, mais chaque fin annonce un nouveau départ. Pi lwen ke zye, 23èm sezon, sezon inedit. Jodi a nou pral gen yon trè bèl emisyon. Paske nou konnen misyon pa m, nòmalman se pote divètisman lakay nou kòm etan yon emisyon vrèman a sansasyon sou Televizyon Karayib, televizyon grann pwisans lan, yon randevou sakre chak dimanch 8 è PM, e se sèl Junior Rigolo nan peyi Dayiti ki gen yon lè konsa. E sesi tout moun konn sa atravè lemond, depi w gen 8 è PM sou televizyon lè dimanch, ou genyen prime time. Jodi a m pral pote yon trè bèl emisyon, yon emisyon ki pral enterese pratikman tout moun ki konsome bòn anbyans. Ayman Junior Rigolo, Axiom Graphic, Stephano Slate, Jingle! 48 05 60 21 se nimewo pou n tcheke avèk Stanley Seydi Makeup. Chak fwa nou menm medam yo, nou di tèt nou nou pral fè yon sòti an tèt a tèt, yon zanmi nou pral rankontre oubyen batèm, maryaj, kominyon, poukwa pa soti avèk mari nou oubyen mennaj nou ki nou genyen deja. Wi fòk nou ba yo anpil anpil afeksyon nan bote nou. Pa lage kò a, paske lè w fin genyen moun nan, hey, si w pa just aranje w pou toujou o tòp, lè l wè yon lòt moun fò w pa di se vagabon, se dis, m pa p ankouraje sa. Men kanmenm lè w bèl chak jou nan zye mennaj ou, fè m konfyans s on lanmou k ap grandi tankou s on ti pyebwa y ap wouze. Al tcheke avèk Stanley Seydi Makeup nan 3 adrès, Rue Rebecca Petyonvil epi Laplèn Le Lanbi pou nou just di tèt nou sa k pral fèt la, nou patisipe ladan l tankou yo gen lekòl la tou ka vin aprann makiyaj epi hey, ou se yon antreprenè. Richard Store se li menm ki abiye m depi tanto 9 an sou Televizyon Karayib. Nou konn sa li deja, pa janm mete yon rad 2 fwa, m souvan di l, rezon an senp, se paske Richard Store mete devwa l o pwòp. 3 604 64 89, tcheke avèk Richard Store. Yes, pandan w nan Richard Store a, pa bliye monte anlè a, yes, anlè a, nan Richard Store atik menaje pou al shopping pou kay ou. Dezòmè, sante ekonomik pi lwen ke zye asire pa les trois mousquetaires. Yes I! Jokè elektwonik ki se zèl kat elektwonik lan nan peyi Dayiti. Sa a pa gen manti ladan menm. Jokè, amen. Epi, Plezi Paryaj ki sou tout etandi teritwa peyi an, just tcheke avè yo pou w genyen Plezi Paryaj lakay ou, biznis pa ou nan jwèt virtyèl yo, pa bliye avèk 49 dola US sèlman, ou gentan pwopriyetè Plezi Paryaj. Diamond Group se li menm ki asire kesyon enèji nou. Yeah, tcheke avè l. Epi yo gen www.powercryptonite.com, ou menm ki aletranje, tcheke avè yo pou mete limyè lakay nenpòt moun nan peyi a ki se fanmi w kanmenm, paske w konnen w gen dwa nan peyi etranje epi ou pa menm ka pale a moun lakay ou paske l pa gen chaj. Yes, pano solè, yo gen jeolokalizasyon, GPS. Diamond Group se sa ke l ye. Ok, je suis journaliste, ce qui m'intéresse c'est la vérité. Pou yon dezyèm fwa sou plato Pi Lwen Ke Zye, Shassy the Bad Gyal. Tout sa l ap fè, l ap chat. You know, you know, you know what it is. Gen moun ki di yo poko konprann Shassy paske de nos jours yo wè Shassy gon lòt imaj ke l ap vann pandan l ap vann pwodui pa l yo. Nou pral pale de tou sa e nou pral konprann fi sa s on hot girl. Nan premye show a m te di, èske se pa ton petite cochonne? Li te vrèman fache. Men s on ekspresyon kanmenm paske s on fi ki cho. Wè, elle est chaude. Baww! Shassy the Bad Gyal, ou sou plato Pi Lwen Ke Zye pou yon dezyèm fwa. Shassy, kisa w ap atann de show jodi an? M panse bagay yo ap pi hot, pi bèl, pi nouvo. Pi nouvo. Ki laj ou gen jodi an? Mwen gen 27 an. 27 an. Pa bliye nan premye show a gen plizyè ti bagay ou te di nou, nou pral. Non, m konnen w pral konpare l, so m ap toujou goumen ansanm avèk sa. Paske Shassy te fè yon pakèt bagay granmoun te fè, gen bagay m te oblije di. Gen bagay ou pa t oblije di tou. Èske se manti yo te ye? Gen bagay m pa t oblije di. Gen ti manti k te bay, but pa gran chòz. Men jodi an nou pral di tout bagay. Ok! Ki aktivite w fè lè w pa nan aktivite mizikal? Mwen se yon businesswoman kounye a, mwen fè biznis, pwòp biznis pa m, pwòp brand pa m, tout bagay sa yo nou fè, m gen, m te gen pwodui cheve, I mean non, pa pwodui cheve non, m t ap di m te gen cheve pou vann, epi kounye a nou gen pwodui pou cheve, sa se Rinse se yon lòt bagay, paske Rinse with Shassy se yon lòt business partner ki nan fanmi an, nou met ansanm, nou fè yon team, epi nou fè Rinse with Shassy, Epi nou gen pwodui pou po tou, pou fè po bèl, retire tach, bouton. Si n ap gade la, n ap wè ti vizaj la sèk. Wi, paske nou wè w vin lejèman pli klè. Wi, nou gen pou eklèsi. Donk sa vle di w ap douko. M p ap douko, men m ap fè po m bèl. M ap anbeli po m. Sa a se Contact Plus ki ofri w li. E Oh, mèsi. Byen pran san w pou rann ou kont de kisa li ye. Oh my God. Donk nou pa konnen si w renmen foto sa, paske se ou ki te poste l kanmenm. Non, m renmen foto sa. Mwen renmen l. M tèlman renmen l, m gen yon tablo. Ou gen yon tablo. Donk, ankò, se Contact Plus, se si w gen yon remèsiman, se pa Junior Rigolo, se. M ap di Contact Plus, mèsi, mèsi anpil pou kado a. Ok, relijyon w? M pa gen relijyon kounye a. Ou se yon ate, ou pa kwè. Ah, ou pa gen relijyon ankò, donk ou te genyen? Wi. Se te Temwen de Jewova? Non, katolik. Katolik. E pandan w Miami la, paske nou konnen w pa viv nan peyi an, w ap viv an grenn senk oubyen an fanmi? Kisa grenn senk lan vle di? Bon, petèt nan chanm kriminèl ou, ou gen ti machin ou, ou pou kò w, ou deplase lè w vle, jan w vle. Wi, an grenn senk. An grenn senk. Donk, fèt atansyon paske w se yon fanm marye. Disiplin spòtiv prefere? Spò prefere mwen se tenis wi. Men, Ok. Ya, tenis. Tenis. Pla prefere w? Mwen renmen mayi. Ou renmen mayi. Animal prefere w? Chyen. Tip de femme, ah non, I'm so sorry, bon, m pa konnen. Tip d'homme prefere w? M renmen nèg ki klas. Ok, ki klas. Èske w ka ban nou yon egzanp, yon modèl? Yon modèl? Ki moun mwen ta ka di la? Arly Larivière. Arly Larivière. Donk ou pa chwazi mari w Herby Azor. Donk se yon maryaj ou fè, donk ou regrèt. Se sa ke li vin parèt la. Donk si w marye avèk. E pa kesyon sa w te di non, pa di m chwazi. Non men si w renmen nèg ki klas, omwen w ta di m gad mari w, y ap wè. Ou chwazi Arly Larivière. Mwen renmen nèg ki klas men pa pou mari m. Ah donk ou nèg la nenpòt jan l ye li ka mari w. Ou konn valè nèg mwen renmen ki pa ka mari m. Ok. Ok. Kay w ap viv Etazini an se ou k peye l oubyen se Herby Azor? Se kay Herby wi. Ah se kay Herby. Donk Herby jere bagay. Ane k sot pase a la se petèt ke w gen de moun ou pa t twò fin oke avè yo. Èske w gen ladan yo ou ta renmen rekonsilye? M pa gen enmi non. Ou pa gen enmi, men ou pa konn si pa gen moun ki pa renmen w tou. Non, sa se pwoblèm pa moun nan. Ok, koulè prefere w? Wouj. Wouj, men poukisa w pa abiye an wouj jodi an, ou abiye an nwa? Paske yon bagay prefere m, sa pa vle di l pa fè m, nwa pa fè m byen. Ok. M gen dwa renmen wouj. Donk omwen w te ka akonpanye nwa la avèk yon, menm yon kilòt wouj. Leve kanpe pou pèp la wè ke ou pa met kilòt pou vin nan show an. Sa w te bezwen di sa? Non, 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 se pa sa m te bezwen. Vire pou yo wè. Donk, yo wè w ke ou pa met kilòt pou vin nan show a. Omwen si w renmen wouj, ou ta menm akonpanye l avèk yon ti koulè wouj. Rad sou mwen an, ou pa ka mete kilòt ansanm avè l. Ok. Men anpil fwa ou konn wè m byen abiye, m pa gen kilòt. Ok. Paske kilòt se pa yon bagay m vrèman atache ansanm avèk sa. Donk ou menm, ou se team san kilòt menm jan avèk Farah Mars, Kit Kat Haiti Biographie, e lòt moun toujou. E ak prezèvatif ou san prezèvatif? San prezèvatif. Jeneralman ou toujou fè tès ou paske kanmenm si w ap plede ale san prezèvatif, ou se yon potansyèl enfekte, donk sa ka rive nou yon chasi a 37 an epi ki. M fè l avèk yon moun mwen fè konfyans, mwen konnen ki pa. Dayè m pa renmen vagabon. Ok. Ou konprann? Depi m fè moun nan konfyans, paske mwen avan m antre nan relasyon ansanm avèk yon moun, mwen swiv ou, mwen ba w tan, mwen zanmi w, mwen konn kiyès w ap frekante, m ka menm kòmsi si w vle m, paske m se yon jèn jan tou, m ka koze a fi pou ou, kòmsi pou m wè ki stil de fi ou renmen. E si pandan w ap koze a fi a epi fi a tou dakò chase, sa k pral pase? N ap rive sou sa. Pa gen pwoblèm. Èske sa rive deja gen de moun ki fè tantativ pou yo tiye w epi w okouran? Mistikman wi. Ok. Ou konn moun sa yo? Èske w ka rakonte nou yon dat ki make lavi w pandan 27 an w ap viv sou tè a? Lè tout moun te konn Shassy antank atis. Bon, se te lè sex tape la te pran lari an. Ou retounen nan bagay sa ankò. Se pa tounen m tounen, men se li k mete, e li k ba w egzistans Se pa li k te fè sa, pa di sa. Ou wè m pa dakò ansanm avèk ou. Se m ap chat, se mizik mwen ki te fè yo konnen m sex tape lan, kòmsi vin rive yon kote moun al regade mizik lan, men se mizik lan ki te fè konn Shassy avan. Ah ok, sex tape lan vin fè yo rann yo kont ke. Bon, sex tape la pa hot that much. Li pa t yon bagay kòmsi ki ta ka fè yon hit. Kòmsi moun yo tande sex tape, yo tande non an, paske non an, deja vle di kèlke choz. Depi w tande sex tape, w ap kouri pou al gade. Men lè w fin gade, ou wè se, kijan yon mizik fè hit? Se pa lè ou fin gade l epi ou fè yon lòt zanmi w tande l, tande l, tande l, tande l epi ou tande l anpil fwa. Sa se pa yon bagay moun te gade anpil fwa non, paske pa t gen. M toujou di sa, si m te gon sex tape m t ap fè, m t ap fè yon sex tape kòmsi pou yo sonje Shassy. Ou konprann? Se pa yon bagay ou just pase sou li epi ou di, ah m panse se te yon bagay. Se te. Men kanmenm li rete, li rete nan istwa e pou tout le tan w ap viv sou tè a kanmenm Shassy. Ok, pa gen pwoblèm non, w ap byen depoze paske ou vin la a mò tou limen. E ki wòl lajan jwe nan lavi w? Lajan jwe anpil nan lavi m men se mwen ki manage lajan m pa kite l fè m mache. Ok. Ok. Èske sa rive deja gen moun ki fè tantativ pou yo rann ou konplekse swa pa rapò avèk dis ou dat Shassy? M pa yon moun ki konplekse epi moun pa ka fè m konplekse tou. Yon moun ou gen dwa gen pwoblèm pa w, ou gen yon konplèks negatif ou pozitif, yon konplèks denferyorite, sa se ou menm, se pa mwen menm. Mwen menm pèsòn pa ka fè m. Jan m ye a mwen just konsa. Ki rezon ki fè w toujou nan pale avèk ex ou a? Rezon paske m toujou bezwen kòb li. Li pou mwen depi yon moun ex mwen ou toujou dwe m. Ou toujou dwe w. Donk sa vle di ou gen plizyè kòb la k ap rantre. Bon. Dèfwa li konn rantre, dèfwa tou li konn pa rantre. Ok, men se pou kòb ki fè w pale avèk ex ou. Men sa ka rive tou, gon bagay ki pati. Ban m di w, ex mwen toujou vle genyen m back. Mwen menm mwen vle gen kòb li back. Ok. Il y a ce qu'on appelle la masturbation féminine. Konbyen fwa ou fè sa pa semèn, a ki men ke ou fè l? Epi kijan ou feel good, ou fè l avèk toy oubyen a dwèt? Hey, pale avè nou paske se yon show ki trè ouvè. M prefere l a toy. Ok. Paske vibrasyon an li ba w yon lòt vibe. M prefere l konsa ke a dwèt la. Ou fè l souvan pa semèn? M pa fè l souvan. M pa yon moun. Men ou distrè w. Wi. Non se ou ki te antre nan magazen sex shop la w al achte toy ou. Sa w renmen an. M konn fè yon moun achte l pou mwen. M just pran link la epi m di achte sa pou mwen. Achte sa pou ou. Sa se yon kado moun ap renmen bay moun. Wè. Ou mèt pa gen kòb w ap anvi achte l. Wè, paske w deja konnen finalite a kisa l ka ye petèt. Wi, paske depi se yon gason voye sa, l ap achte l kanmenm. Sa se yon bagay ou p ap janm di non pou li. Se kòmsi m te ka di w tafya. Èske moun janm. Pastè oubyen, pastè oubyen ougan? Pastè. Pour la vie ou pour la nuit, Axiom Graphic, jingle! Pour la vie ou pour la nuit, Shassy de Bad Gyal, Mechanste. Mechanste, pour la nuit. Pour la vie ou pour la nuit, l'ex-député de Tabarre, Caleb Johnny Desrameaux. Kòmsi Shassy. Pou lavi. M ta pral di èske se konnen ou pa konn Caleb? M konnen, m konnen. Pou lavi. Poukisa pou lavi? Paske li nan stil mwen, li yon ti jan klas. Ok. Jan m renmen l lan. Caleb Desrameaux, ça t'excite, pas vrai? Pour la vie ou pour la nuit? Désolé, se konsa m oblije lage l nan men w paske m pral pale de sa. Kim Kardashian. Men sa ka rive Shassy. Pou ryen. Kòman pou ryen an? Poukisa w di sa? Se yon fi li ye. Bon, bon, m pa konnen. W ap teste m? Non, m p ap teste w. M p ap teste w, m just poze w yon kesyon. Pou, bon. Se, bagay la se pou lavi. Antank atis, mwen, se yon fi mwen renmen, men pou lòt bagay yo, non. Pou anyen. An nou di w ta kwaze ak Kim epi yon, swa nan yon kwazyè oubyen nan, epi, epi gon E toutan fi ap eseye bo m nan bouch li. Non, a pole, se pa poukisa w pa tann mwen, e mwen k ap mennen w, ou prese. Donk, non, pou anyen. Pou anyen. Pour la vie ou pour la nuit. Izolan. Pour la nuit. Pour la vie ou pour la nuit, Tony Mix. Pou anyen. Oh, sa k pase? Bon, ou gen pwoblèm a Tony Mix, tout bon? M pa gen pwoblèm avèk Tony Mix. Tony Mix se kòmsi se yon bon zanmi l ta ka ye pou mwen oubyen bagay. M pa wè m sou kabann avè l. M pa, m pa, se pa ke li pa Kòmsi m pa wè, m pa wè nou konsa, franchman. M pa wè Tony Mix ap fè anyen avè m. Pou lavi ou pou lanwi, moun ki nan vi w kounya la? Pou lavi. Pou lavi. Pou lavi ou pou lanwi Action Graphic, Jingle! Ok, Shassy, lè w te, lè w t ap travay e tele, nan televizyon, m bliye non televizyon sa a, sa w te metè an onde ladan l lan? Trip TV. Trip TV. Lè w t ap travay la, ou eksplike w. Ou pa janm di pèp la si ou se yonn nan moun ki se yon metè an onde oubyen si w konn fè montaj videyo tou sa. Wi, m te konn fè tout sa yo. M just pa fè yo ankò, men sa pa vle di m pa ka fè yo. Mwen te konn fè tout bagay. Paske mwen menm depi m, se yon copycat mwen ye. Depi m nan anbyans lan, m ap fè l. Shassy, èske se mizik ki chwazi w oubyen se ou menm k ap fòse fè mizik? Lè n sonje Tony Mix, nan yon mizik ke l te met deyò ki te fè yon hit anraje, te vrèman fè yon plezantri de movè gou sou ou avèk Kassoumi. Donk, mizik sa a, jiska prezan si yon moun al tande, l ap tande ke mizik pa vle Kassoumi avèk, mizik pa vle Kassoumi avèk Shassy, yon bagay konsa. Brèf, men kòman, kòman sa ye? Èske se ou menm k ap fòse fè mizik lan, jan Tony Mix di lan, oubyen se yon bagay ki chwazi w? Avan m reponn kesyon an, pou pa di m ap reponn pa yon kesyon, èske w aksepte avèk sa Tony Mix di an? Sa w di a, èske w dakò ansanm avèk li ke se mizik ki chwazi m oubyen m chwazi mizik? Kòm etan jounalis, mwen menm mwen la jisteman pou m releye fè yo. Donk m pa konn si m dakò avè l. Si w mande m pou m reponn kòm etan Junior Rigolo, senp sitwayen an, petèt ke m gen dwa ba w yon pwendvi. Men kòm etan jounalis, se m tande, m wè, m konstate, epi m releye. Deja pou kòmanse, m pa t renmen reyaksyon Tony Mix, sa l te di nan mizik lan, m pa t renmen l. Paske pou Tony Mix, li konnen sa l ap di an pa vrè. Paske Tony Mix fè 2 mizik ansanm avèk mwen. Li ladann e se li menm ki mande pou l ladann. Si yon bagay pa bon, ou p ap mande pou l ladann, pa vre? E si yon bagay pa bon, ou mande pou ladann, sè ke w aksepte w pa bon. M pa kwè Tony Mix t ap aksepte nan yon bagay ki pa bon, paske Tony Mix se yon nèg ki entèlijan anpil, li renmen nan bagay k ap mache. Ok, sanwont li ladann, m ap chat li ladann, m panse si l pa t wè l t ap bon pou li, li pa t ap janm ofri pwòp tèt pa l pou l te ladann. Èske tou sa pa vle di ke Tony t ap trip sou zanmi l? M pa gade l tankou yon trip, m plis kwè tèt Tony Mix te cho, li te just wè hit lan devan l, si l pa t di non Shassy nan mizik lan, li pa t sûr de sa l t ap fè a, men par kont se pa non Shassy ki fè mizik lan hit. Mizik lan t ap hit san non m, li pa t oblije di Shassy pa, mizik pa renmen Shassy kèlkeswa jan l te di l lan pou mizik lan te hit. Men si Tony Mix t ap ban m yon buzz tou, li te ka fè l yon lòt jan, gen buzz pozitif, gen anpil buzz yon moun ka fè sou yon moun ki p ap kraze moun nan men ki ka ede moun nan. Ou konprann sa m vle di w lan? Men si l te chwazi di l konsa, bon, kòm li te mande ekskiz, kèlkeswa sa yon moun fè, li mande ekskiz, li, ou ka padone l. Ou konprann sa m vle di w lan? Nan mizik sa, ou menm avèk Kassoumi nou trè mal pase, anba men Tony Mix, men pa kont, Niska, vrèman, te byen pase. E sa k te fè m mal. La li te bay Niska on level nan mizik lan mwen menm li te ak kòm li di se te Roody Roodboy ki te dil poul kite non Shassy ladan. Ok. E li di sa, li di se Roody ki dil. Men Roody gen dwa dil pou trip menm pou pyeje Tony Mix tou. Ke Tony Mix pa menm ka wè ke Roody tap metel on jan kòmsi poul anfas Shassy oubyen on bagay kel pat vle ye. Donk, tou sa yo, yo te deranje w. Wi, li te deranje m. Men èske misye bay yon verite tou lè l di sa oubyen misye se yon mansonj ke l fè sou ou? Li pa ka bay verite, paske si m nan yon mizik k ap mache ke tout moun aksepte mizik lan bon, tout moun di l bon, epi Tony Mix ladan l, ou pa ka di mizik lan pa bon si w di atis lan pa bon. Si w nan yon bagay ki pa bon, sèke w pa bon tou. Ou konprann sa m vle di w lan? E mwen menm k ap di sa, sa montre Tony Mix gen ti nyans lakay li. Ou konprann? Paske tout mizik mwen yo, w ap gade feedback yo, soti nan Map Chat ale nan tout lòt mizik mwen yo, M damou nèg ki pa pou mwen, fè sa ou vle avè m, m ale, tout sa yo se mizik mwen fè gwo gòl ansanm avèk yo 1wont, tout mizik sa yo, ou ka wè. Se nòmal, yon atis fèt pou grandi. Si w gade, wè ki atis mwen swiv anpil. Se pa ke yon atis mwen renmen non mwen swiv Ciara. Ou sonje lè Ciara, m di l, ou sonje lè manzè t ap chante te kòmanse wè ti vwa l, an an an, kòmsi w wè yon moun k ap fòse, aprè sa ou wè vwa a just eklate. Paske tout atis, fòk ou soti nan yon etap ou al nan yon lòt etap, fòk ou grandi e fòk moun ka wè w grandi. Si w parèt tou grandi, w ap just parèt bloom, tout moun aksepte. Paske gen anpil atis deyò an ki just, moun yo di, woy, li bon, li bon, li bon, li bon. Ou just dakò l bon. Ou bon, ou pa bezwen fè anpil bagay ankò, ou just bon. Men, gen de moun, fòk li soti nan yon etap al nan yon lòt etap, kòmsi pou moun ka wè li grandi, li fè plis tan konsa. Avèk lè yon moun just parèt li tou bon, li just tou bon, yon moun ki sot nan yon lòt etap al nan yon lòt etap, ou fè plis tan, moun swiv ou. Paske yo wè ou k ap grandi, moun renmen gade moun k ap grandi. Ou konprann? Bon, nou wè w fè plis tan Miami kounye a, sa k pase? Se rezidan ou ye? Ou di mwen se ou abandone peyi an? Mwen se yon rezidan, mwen pa abandone peyi an paske mwen la prèske chak mwa. M pa ka abandone peyi an si m la chak mwa. Ou al travay lòt bò a? Non. M travay avèk tèt mwen. Pou w ka peye bil ou e peye taks yo tou? M pa gen bil m ap peye non, men m just travay. Paske m travay avè m, m gen biznis pa m, m gen tout bagay mwen, m gen pwodui pa m, tankou m te di w rins wit chasi, rins tretman, rins tout bagay k ap fè po bèl, tout bagay sa yo. M travay ansanm avèk yon team, yon moun ki nan fanmi m, matant mwen epi li kreye rins epi l wè avèk chasi rins ka mache epi boom. Pour l'histoire et pour la vérité, poukisa lè w te vin nan show a, sa gen egzakteman 6 an, 6 an, ou te di nou ke w pa t gen pitit, men ou te deja gon pitit Shassy. Sa se youn nan pi gwo mansonj, lè timoun sa ap grandi, li pral wè w te nye l dans un premier temps. Èske se wont ou te wont paske, hey, Shassy, m pa konnen, men di w pa gen pitit. On gason ka di l pa gen pitit, paske gason an gen anpil odas. Paske, on fi, yo pa ka, yo pa ka, fi pa konn pran kout pitit. Si se pou pote l. Èske w konprann? Mizikalman, m pa gen pitit non. Mizikalman? M pa gen pitit. Oh, ban m tande. Wè nan biznis sa, m pa gen pitit. Paske wè biznis sa w ye a, se nan yon batay ou ye. Depi w ap mennen timoun avè w, w ap pèdi. Ok? Mwen te chwazi di l konsa paske m pa t ka, m ta, m pa t ka rektifye sa. Ou konprann sa m vle di w lan? Mwen te just di l konsa. Men mizikalman, m toujou di moun m pa gen pitit. Men, aprè sa, lè m sot la, lè m sot sou plato a, lè m sot nan mizik, lè m sot nan videyo, lè m sot tout bagay, wi, m gen yon vi, m gen pitit, m gen tout bagay. Konbyen pitit ou genyen? M gen yon pitit, men m gen anpil lòt timoun ankò. M ape di ki se pitit mwen. Men sa k t anndan vant ou an se yon sèl, yon ti gason? Wi, yon gason. Ki laj li kounye a? Li gen 8 an. Donk, ou, a ki laj ou fè l? 19 an. 19 an, 8 an, paske fò m kontwole, m ap raple m nan premye show lè w te vini, ou te di w gen 24 an. M pa konn si se mwen ki twonpe m, paske m kòmanse ap pran laj tou. Sa ka rive m twonpe m. Si w te gen 24 an jodi an fèt. Tande, nan show m te fè dènyeman an, mwen te di w sa wi. Mwen di w konsa, te gen ti manti ki bay. Ok. Ok, tankou pitit lan se te manti, laj mwen se te manti. Paske bagay mwen t ap fè yo, se pa t pou laj mwen. Laj ou te twò piti pou yo. Laj mwen te twò piti pou yo, e m t ap evite yon seri de pale anpil, paske te deja gen twòp pale anpil pou mwen, tèt mwen pa t ka kenbe tout bagay sa yo, paske arive yon moman m te soti pou m fòl, imedyatman m te di m gen pitit, ah! Li gen pitit, paske ou konnen kijan Ayisyen ye, tout sa k nouvo siprann yo. Ah! Li gen pitit, epi l ap fè sa, paske Ayisyen yo toujou wè atis tankou nenpòt moun. Atis se pa nenpòt moun, ou konprann? Atis se atis. Yon moun nòmal se yon moun nòmal. Sa pa vle di jan m abiye a la m pral pran lari ansanm avèk li. Nan. Ok, se sa k atis lan. E m toujou di sa tou, atis, stilis, moun fou, moun sa yo fè sa yo vle. Ou pa ka kont yo. Paske yo menm yo nan yon lòt mond deja. Ou gen dwa nan mond pa w, mwen menm mwen nan mond pa m. Ou konprann sa m vle di w lan? So, an gwo se konsa. Donk, men, èske pa gen lòt ti manti ou te ban nou, donk ou menm tou ou ta vle, paske si se mwen k al chache yo la, e m ap pral fè twòp tan. Paske, pa bliye sa fè dezyèm fwa. Donk, gen de bagay la n ap oblije aranje yo. E pandan n ap aranje yo a tou, m panse ke ou plis ap kanpe yon nouvèl pèsonalite. Donk, si w ap pran laj, w ap gen plis matirite, donk ou pa ka toujou yon mantez, ou pa ka toujou gen de bagay ke ou konnen ke, tankou yon timoun, ou pa ka kache l, se ou k pote l. Ou konprann? Paske lè emisyon an fin fèt, tout moun di, Rigolo, m di, ben m pa t konnen. Bon, se mwen ki te di w sa w ap di tout moun. Ki tout moun ki di a? Non, m pa t ka sonje. Ou te vin di m sa vre. Men se aprè. San m pa t poze w kesyon, men anpil moun di m, li gen yon pitit, li gen de dal. Ou konprann? Donk, m pa konnen, m sonje Sisi ki te nan emisyon avè nou an, yo di Sisi gon pitit. Men se pa vre. Sisi pa t gen pitit vre? Sisi pa gen pitit. Enben, e pa sèl mwen menm ki bay manti sou koze pitit la. Non, Sisi pa gen pitit, men yo di l gen pitit. Ou konprann, se kòmsi, gon bagay, men ou menm, ou gen pitit la, men se ou ki di ou pa gen pitit la. Mwen, m di m pa gen pitit la, se pou rezon sa yo. Ou pa t fyè de papa timoun nan oubyen ou... Poukisa m pa fyè de papa l la? E poukisa ou pa t ka di l? Ou pa t fyè de pitit la tou? Mwen fyè de pitit mwen, mwen fyè. Bon, se mwen ki planifye pitit mwen pou m pa fyè. Se pa just rete m rete m fè pitit la non. Se mwen ki planifye pitit mwen, se mwen ki bay mwa l fè tout bagay wi. Èske ou konn poste timoun nan ou montre la repiblik la? Of course, men yo pap janm kwè m. Yo pa janm kwè m. M fè live ansanm avèk pitit mwen, m poste pitit mwen, men ki moun ki pral kwè Shassy gen pitit? Pou jous kounye a, moun pa janm ka kwè m. Gade m, gade vant mwen, gade kò m, gade, pa gen anyen. Si m pa di se mwen menm ki gen pitit la, ou pap kwè m. Men tankou m di w, mwen te just di m pa gen pitit pou rezon sa. M pa vle moun antre pitit mwen nan biznis mwen. M pa vle moun pale anyen mal de pitit mwen. Paske sa konn fè mal lè on atis poste on bagay, oh, timoun nan menm jan manman l, no. Pitit mwen gen dwa chwazi atis, sa se pitit mwen. Sa te rive m, m t al nan yon emisyon Konpa Event t ap fè, epi yo mande m si m gen pitit, mwen di wi. Men timoun nan te gen 2 zan alepòk, epi gon moun ki ekri anba live la, non, Wilfrid Konpa Event mande m a kiyès timoun nan sanble. M di a timoun nan pran tout bagay nan mwen nèt. Epi gon moun ki ekri, li di sof, I'm so sorry la société, sof bouzen an, ti pitit 2 zan an pran pou bò manman l. 2 zan. E si gon bagay ki fè m mal nan lavi m depi m egziste nan showbiz se sa a sèlman. Apre sa tout sa yon moun ap di, pou mwen menm se kòmsi se yon moun ki gen yon pèt de tan l ap fè paske mwen menm bon, you know what it is. M pa dakò moun pale anyen de timoun ditou, ditou, ditou. M just pa antre timoun nan biznis mwen, ok. Mizikalman m pa gen pitit, men apre sa m gen yon vi, Shassy se yon moun tankou tout moun. Men lè m la, se kouto k ap file, zam k ap brake, you know, nou nan goumen. Sa poko janm rive w manke mouri nan lavi w? Non. Wi. Non. Wi. Poukisa w di sa? Paske m konnen. Oh. M pa di sa non, m pa wè non. Te gon sitwayen ki antre nan èpòt Fort Laurel la, li tire 6 moun. M pa konn gen manke mouri. Bon m eksplike sa. Ok, ou mèt di, ou mèt di sa w t ap di. Ok, li tire 6 moun. E ou te sou plas. Yo pa di pandan w t ap tire a, w ap gad moun k ap tonbe non. Men w te ka pran bal. Sa vle di ou te manke mouri nan moman an, si byen ke w fè over 6 a 7 èdtan nan èpòt la. Mwen, mwen pa janm di m manke mouri. Kijan w viv sitiyasyon sa a? Tande. Wi, sa te pase vrèman. Se te yon bagay kòmsi ki te fè m pè anpil. Men mwen menm ou konnen kijan m ye, depi w wè m nan, mwen se yon moun ki kapon anpil. Ou wè tout brav se nan simityè yo rete, ou pa janm wè kapon ladan l. Men, depi m gentan nan yon anbyans, m ap debouye m. Paske m konnen m p ap mouri. Se konsa m toujou wè l. Pa konn gen manke mouri. Depi gen mouri, ou just mouri. E m toujou di se lè w ki rive pou mouri. Paske mouri negatif, mouri pozitif, si Bondye pa vle w mouri, ou p ap mouri. Paske anpil bon moun k ap di, oh, li se te yon bon moun, li mouri. Bondye bezwen bon moun yo tou wi. Okontrè, li pi bezwen bon moun yo pase move moun yo. Ok? So, depi gen mouri, pa konn gen de mouri, se yon sèl mouri ki genyen. M nan yon bagay, nan yon anbyans ki pa bon bagay, m ap just debouye m, mwen sòti. M pa sòti tou, se te lè m ki te rive. Ok? Donk, lè bal la tire, moun, 6 moun mouri, se te yon ansyen militè, m kwè, yon jèn ti gason 26 an. Donk, ou pase yon trè movèz joune nan peryòd sa a. Ou raple w? Okontrè, m te avèk kamera m t ap filme. M te monte live. Ok? M pa t pè. Mwen di w sa deja. Mwen pè lè m poko ladan l. Ou wè si m tande tire an, m ap, m ap, m p ap antre. Men depi m gentan ladan l deja, mwen la. Donk, si yon moun fè w sote, ou ka pè? Si yon moun fè m, bon, ou genlè pa konn kiyès ki Shassy a. Ok, gad dèyè w la pou wè. Non, vire tèt ou sou isi. Pa! Ah bon, donk ou pa konn pè vre. Donk non fò m teste, paske sa m pral avanse pou mwen si w pa konn pè. Gon fi k bo w sou bouch, ou pa ni pouse vizaj li, ou pa fè l anyen, ou just gade l, ou souri. Men ou toujou di ke, non talè a, ou sot di ke gen plizyè fi ki eseye. Eske se yon apèl ou fè, w ap mande plizyè moun vini, paske fi ki te bo w sou bouch lan, ou pa fè l absoliman ryen, ou pa obsève l. Ban m di yon bagay, yon moun pa aksidan li gen dwa bo w, yon moun tou, plizyè fwa sa rive m. Pandan l ap makiye w li pa aksidan oubyen lè li vini l bo w? An moun ap rete pa aksidan, an bo fèt pa aksidan? Of course, ou pa konn pral bo yon moun la epi moun nan vire bouch li, bouch ou tonbe ladan l. Ah ok, ok, ok. Ah se te pa aksidan? Men, men, gen moun mwen konnen ki bo m, Se pa pa aksidan yo bo m, yo just te anvi bo m, yo vini yo bo m. Men bo a se reyaksyon ki pral fè w wè si w aksepte ansanm avèk bo a, avèk si w pa aksepte ansanm avèk bo a. Ou konprann sa m vle di w lan? Sou bouch. Ya, gen moun ki just, gen fi ki konn renmen m, epi ki just di, yo just meet chasi, yo bo m nan bouch tou natirèl, tankou gen moun ki ka panse m yon bagay tou natirèl, epi li just parèt, li di, ok, bo a p ap deranje Chasi, li just bo. M pral wè si sa, si sou reyèl. Stefano monte plato a vin bo Chasi sou bouch pou m wè. Stefano monte plato a, monte plato a pou m wè paske si sa p ap deranje. Avanse Stefano. Son fi m te di. Non men kounye a la, kounye a la m ba w sèks opoze a pou m wè, okontrè se lè a pou w antre nan lojik lan. Vin bo e Chasi sou plato a m wè si sa p ap deranje. Poukisa talè, fò m konn poukisa bo a. Poukisa? Poukisa? Ou kite fi a, se tou natirèl. E pa mwen kite l mwen di w. Wi ok, ok, ok. Misye ap vini, Stefano vini. Non, non, non. Ou mèt eseye. Vin eseye Stefano. Non, ou pa ka di Stefano. Stefano ou mèt vini. Stefano. Non, li mèt pran slap la, sa pa pou ou. Stefano vini, vini. Talè, talè, talè. Nèg la tou swe. Tande, wè. Non, se an. Tou pè. Bese, Stefano, bese, bese. Stefano, talè, talè, talè. Non, non, non. Vwala. Sa de, ok. Stefano mèt poze. Sa demontre ke depi se fi se pa pwoblèm, depi se gason se pwoblèm. E pa vre. Ah, men poukisa misye pa ka bo? Paske sa son bo planifye. Sa planifye? Ke m konnen, lòt bo a m pa t konnen. Sa planifye ou konnen? Wi, son bo planifye, Stefano ap vin, ou di Stefano, non. Ok, sa pa planifye. Antouka, men èske franchman, e Chasi, ou poko deside bo yon fi, kòmsi. Mwen renmen fi anpil, anpil, anpil. Ah bon? Mwen renmen fi e m renmen bèl fi. Ou gen menaj fi. Tande m, mwen renmen fi e m renmen bèl fi. Ok? Mwen renmen, you know, mwen renmen fi tankou m, tankou Chasi. Men, seksyèlman, m pa wè m nan yon fi kòmsi k ap fè tout lòt bagay yon gason ka fè. M pa di m pa gen zanmi ki konsa, m pa di m renmen tout moun, mwen renmen moun nan kèlkeswa jan l ye. Mwen just mwen menm, mwen pa wè m konsa. Ok? Chasi, ou se, nou gen an 2021. Donk sa vle di ke. Si w bezwen detay, m ap ba w detay wi. Se pa ke Chasi son moun, kòmsi m ta ka di, ki rasis nan sa, ki pa rasis. Mwen just renmen tout moun. Kèlkeswa sa w ye a, sa w pa ye a. Donk ou poko janm fè lanmou avèk yon fi? Non. Chasi, se pa paske m konnen non, e pa paske m konnen non, se paske m vle pou di nou, paske m p ap ba w manti. Gen de fi, yon fi menm nan blag ou pa ka bo l sou bouch. L ap slape lòt la. Non, monchè. E sa pral, se pral yon movè, yon movè moman ke moun sa pral pase. Gen de fi tou k ap tèlman di w pawòl, li p ap goumen avè w non, men l ap di w pawòl w ap regrèt ou te fè sa. Non, ou gen dwa klase moun nan. Mwen konnen, mwen, eskize, mwen konnen ou se yon moun ki trè janti, vrèman. Ou janti, se pa yon moun ki twò vyolan, ki bagay. Ou trè, trè, vrèman, ou se yon moun ki janti. Men, avèk jantiyès la, se pa paske yon moun konnen w janti pou l deside vin bo w sou bouch. Apa w pa aksepte Stefano bo w. Se demonstrasyon ke m fè. Ban m di w yon bagay. Si m ap fè yon movie ansanm avèk yon moun ou voye m al bo yon fi sou bouch m p ap bo l? Non, sa se yon movie. Se yon wòl. Men yon bo pa anyen. Moun nan gen dwa bo w, ti moun nan, ok, m pa sa, ou pale avèk moun nan. Men w pa ka, si yon gason te vin bo m tou, m pa ta pral batay ansanm avèk nèg la. Paske moun nan se pa anyen l fè, moun nan pa kenbe w pou mete w nan yon bagay ou pa renmen oubyen li pa fè w anyen, li just parèt li. Li ba w yon ti bo. Ou va di, you know what, kot sa m pa renmen l non, men next time pa eseye fè l. That's it, m pa oblije bat moun nan pou yon bo. Le baiser est un signe d'amitié, donk tout moun ka bo. Kounya la, aprè show sa, nenpòt moun ka kwaze avè w nan lari, li mèt bo w. M pa di sa non. Non, ou di on bo pa anyen. Moun nan ki te bo m nan, mwen di l next time, li ka jwenn yon kalòt. Next time. But, m pa gen pwoblèm avèk yon moun ki bo m sou bouch. Non. Ke moun nan bwose bouch li, ke l konn al kay dantis, ke. Non, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. M ka toujou di moun nan, you know, pa fè l ankò. Ok, pa fè sa w fè a ankò. Men m pa pral goumen avèk moun nan poutèt moun nan al eseye bo m. Si moun nan eseye fè m yon lòt bagay, m gen dwa goumen ansanm avèk ou, ou konprann sa m vle di w? Valè tan m konn sou stage, moun ap vole, ap bezwen bagay mwen, non. Ou konprann? Antouka, a kesyon oze, repons oze, Axiom Graphic, Jingle! Se kòm yon tribinal Shassy, men yon tribinal jodi an ki vrèman melanje nan men m, avèk yon teni vrèman, franchman, m oblije pa menm ka gen eksplikasyon pou sa, m ap pèdi mo. Shassy, kote w kouche a, avèk men anlè, ou pral fè lekti ansanm avè m, epi kòm se kouche w kouche, donk na aranje nou pou kapab mete siyati. Ou ka mete men w anlè e pou nou kòmanse? Sur ma foi. Men dwat. Ok, sur ma foi. Sur ma foi. Mon honneur. Mon honneur. M pa tande, et en toute conscience. Et en toute conscience. Je prends solennellement l'engagement. Je prends solennellement l'engagement. En participant à Pi Lwen Ke Zye. En participant à Pi Lwen Ke Zye. De dire toute la vérité. De dire toute la vérité. Et rien que la vérité. Et rien que la vérité. Sur toutes les questions qui me seront posées. Sur toutes les questions qui me seront posées. Ok, pa gen pwoblèm Shassy, nou pa mande w pou leve tou, paske nou p ap deranje w nan wayòm ou. Donk mete, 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 mete siyati w, epi pou nou menm nou valide. Ok. Gen plim nou pa ekri, wi. Ok, vwala. Dakò, Shassy. Shassy, si ex ou ta fè w kado 10 000 dola ameriken, epi Mari w oubyen mennaj ou je sais pas, di tèt li se li menm pou ki sèvi a kòb la, si se pa sa, kòb sa pap antre nan men w. Avan m reponn kesyon an, mwen abiye m an baby doll jodi an. Ok. Paske m tande cho a di anpil e m konnen l di, m viv li deja. E m tande w vin pi di toujou. Ok. Mwen mete m konsa pou m wè si w ap ka reziste devan m. E bon, e ban m esplike w. E Dalila te eseye fè sa avèk Samson. Bon, brèf, Samson te pran nan kou an. E men se de egzanp ki pase sou latè, kote nou menm nou pa gen pou n swiv yo si yo pa bon. Donk, ou wè jan w ye a la, m vrèman konprann ke kamera a ap fè zye telespektatè yo, tout moun. Ok, men mwen menm, mwen, m oblije dayè, se yon gwo wòb ki sou mwen. Ou konprann? Donk sa vle di ke pa vrèman gen gran choz. Èske ou t ap pran kòb la oubyen ou t ap pran l bay mennaj ou oubyen mari w? Reprann kesyon an. Si yon ex ou ta fè w kado 10 000 dola ameriken, epi mari w oubyen mennaj ou mande w fòk se yo menm ki sèvi ak kòb la, sa ou p ap ka pran kòb sa nan men ex ou. Depi se pa yon kòb ki pap, mwen menm, tou natirèl m renmen kòb. Ok. Ok? Men m pa kite kòb fè m nenpòt bagay, fè nenpòt bagay. Men, mari m oubyen mennaj mwen jodi an pa ka di m m pa pran yon kòb pou m pa pran l. Ok, paske. Se kisa kòb sa pral fè m, ou konprann? Moun nan se te ex mwen li te ye deja li dwe m, li ban m yon kòb. Depi se pa pou nan yon move kontèks m ap toujou pran l. Kiyès nan maladi sa yo si ou ta soufri ou t ap wont di moun sa? Kansè, kovid 19, sida ou fanm frijid? Ou konn fanm frijid sa sa vle di? M pa janm pè pale de maladi non mwen menm. Ok. Paske se yon maladi l ye. Poukisa pou m pè l? Okontrè m toujou di si m ta Si ta an ka m ta gen, si an ka m ta gen sida, m pa, m t ap just chwazi pa pran gason ankò. Ok. Ya. M t ap just pou pa tiye moun. Wi. Kèlkeswa yo di ou gen medikaman ou ka pran, ou gen dwa pa pataje l, m t ap just rete konsa. Ou poko janm al nan relasyon avèk yon gason epi ou tande gen rimè sou li oubyen ou sispèk li, oubyen ou te wè l t ap pran yon medikaman kèlkonk ou pa t konn sa l te ye? Non, paske mwen m toujou swiv yon moun avan m nan antre nan relasyon avè w. Ki pwopozisyon endesant ou jwenn e ou aksepte deja? Non. Ou poko jwenn? Mwen jwenn men m pa aksepte. Ah, ou jwenn ou pa aksepte. Èske sa rive deja ou bo avèk yon moun ki gen movèz alèn? Si wi, ki gou sa te genyen e kòman ou te fè reziste anba chay sa a? M poko janm anbrase yon moun ki gen movèz alèn. Ditou. M te gen yon ti gason ki t ap koze ansanm avè m, m panse sa te rive men nou pa t renmen. Èske lè yon fi mal chita oubyen yon gason mal chita ou gad anba l kanmenm? Alò gason an nan nivo senti, men fi a gen dwa mal chita, ou gade kanmenm. Swa pou fè yon konparezon ou dimwens pou gon vibe k ap pase. Se. Si yon nèg pa enterese m pa pral gade anba w. Ok. Paske se premye kote m gade lè yon nèg enterese m se anba w. Ok. Ok. Pou fi a m pa wè anyen kòmsi ki pral atire m anba yon fi. Bon m gen dwa di w fèmen janm ou men m pa pral Ugh non ap kirye ap gade non. Sa rive deja w kouche avèk 2 bon zanmi yo okouran oubyen ou pa okouran? Non. M pa fè sa. Ou pa fè sa. Nan ki ane ou premye fè trisòm ou? Premye trisòm, nan ki ane ou premye fè l? Ann ale Shassy e M pa fè tris pa. Ann ale e avèk senserite. M pa konn fè trisòm non. Ou poko janm fè sa ditou? M wè 2 moun k ap fè l deja men m pa. Èske sa rive deja w fè eksperyans bòz? M te fon rale men m pa t renmen l m just vag. Paske mwen menm depi bagay la p ap tiye w, m toujou eseye avan m di non. Ok. Pa gen pwoblèm. Sa poko rive ou tante fè lanmou avèk yon gadyen lakay ou? Oubyen yon gadyen ki sou katye lakay ou? Ou petèt enterese a fizik li ou avèk yon bagay kèlkonk ke ou menm w ap imajine nou menm nou pa konnen? Non. Èske nan premyè rankont Shassy deja fè lanmou? Premyè rankont. Ou souri. M konn anvi non. M konn anvi fè sa, but m pa. Ou konn santi prezans Satan nan nanm ou? Wi. Lè sa rive, kisa w fè pou retire prezans li? M goumen, m priye. Ou goumen, ou priye. Èske w panse yon moun tankou Shassy, priyè l monte epi gras pral desann? Sa Shassy genyen pou priyè l pa monte gras la? Men èske m fè mal? Ou devni. Ki mal mwen fè? Menm si m ta fè mal, depi m mande Bondye padon epi m priye, Men ou se pechè, ou se pechè. Oh oh. Ok. Waw. Kijan w renmen l? Ak plim ou san plim? Bon, jan w kouche a petèt ke la Repiblik gen dwa deside wè oubyen yo pa wè. Menm sou gason m pa vle wè plim. M pa bezwen l sou mwen. Ok. Èske w renmen gade fim pòno? Si wi, ki tip de pòno gade? Gason a gason, fi a fi, gason a fi, ki tip de pòno ki enterese w? M konn pa kiryozite m gade fi a fi yo. Ok. Men m gade tout pòno. Kijan w imajine tèt ou kouche nan yon sèkèy? M wè w sispèk w ap gade Sten, men se pa. Ou konnen poukisa m gade Sten? E pa Sten non m ap gade, kameramann nan m ap gade. Ah, kameramann w ap gade paske ou gen enpresyon. Lè w poze kesyon a plim ou a, ou san plim nan li voye zye l. Li voye zye l, bon se pa fòt li, se ou menm, ou pote cho pou li. L ap pran cho. Kijan w imajine tèt ou kouche nan yon sèkèy? Tiye yo tiye w, manje yo manje w, oubyen ak bal, oubyen mò natirèl? Non, m just rete mouri. Ok, fòk ou travay pou sa. E si ou t ap gen pou ta efase 2 nan sa m pral site ba ou la yo, se kiyès ou t ap chwazi efase nan lavi w pandan 27 an w ap viv sou tè a? Alkòl, lajan, manje, sèks, zanmi ki ipokrit. Alkòl, lajan, manje, sèks, zanmi ki ipokrit, wi, m pa vle wè sa. Zanmi ki ipokrit. Èske ou pran nan fake zanmi deja? Toutan. Ok, fi, le pli souvan. Wi. Sa rive deja ou fè lanmou nan machin? Si wi, devan machin nan ou pi alèz? Toutan, toutan. Ok, dakò. Donk, se, ale Etazini fò trè pridan paske yo rele sa atteinte à la pudeur. Menm jan pou Pòtoprens tou. Sa poko rive w fidèl avèk mennaj ou epi mari w an menm tan? Kisa? Èske sa rive deja w fidèl a 2 moun an menm tan? Mari w oubyen mennaj ou? Ah wi. Sa k di w mwen gen mari avèk mennaj? Ou just rete konsa w ap poze kesyon. Ou poko janm twonpe mari w, wi ou non? Gen tout sòt de. Twonpri. Twonpri, but kiyès nan yo? E se nan lespri w pa w la pase, ou poko janm eseye ba Si e lespri, toutan m twonpe mari m nan lespri. Ou poko janm ouvri pye w ba yon lòt moun an absans mari w? Non. Ok. Lè lapèl ap fèt nan syèl la, ou va la. Ok! Èske sa rive deja, gon moun nan lavi w ki kwaze w 2 ou 3 fwa avèk menm rad la, san w pa rann ou kont? Wi. Non, m konn konnen. Ou konn konnen? Sa rive m. Sa rive w. Ou konn jennen lè konsa? Non, oh oh. M pral fè apèl a konsyans ou. Se vrè ke jiskaprezan ou poko fin yon ti jan fin oke sou pawòl yo lè m lage yo nan men w, ou deside di nou sa w vle menm si w konnen n konn verite a. M ap fè apèl a konsyans ou, a moun ou ye a. Shassy de bad gyal, Shassy fanm entrepreneur la, Shassy gen pitit la, Shassy fanm marye a, moun ke anpil moun renmen an, moun kap konsome w jan w ye la sou plato a la. M ap fè apèl a konsyans ou. Èske se ou k toujou mande l oubyen se mande yo mande w fè l? Fè l la. Lè w di fè l, fè lanmou, fè. Sèks anal. Ah, ou ta pral pyeje m, pa vre? Sèks, sèks, ann di sèks. Ou pa bezwen ap antre nan detay. Paske, ann just di sèks. Ok, sèks. M konn mande tou. M mande souvan. Anal. Non. Bon, bon m fè yon ti rektifikasyon pou ou nan sèks. Nenpòt bagay ki fèt nan sèks, mwen pa konsidere l tankou yon bagay ki pa bon. Ok. Ok? Men, lè yon moun ap fè lanmou ansanm avèk ou, gen ti bèf, gen tout bagay sa yo, moun nan ka pase lang ni nenpòt kote li pase l. M pa konnen kisa w rele sa. Gen penetrasyon, gen bagay. Penetrasyon. Penetrasyon, non. Ok. Èske sa rive deja w jwenn jan de jouman sa yo, mandyan, odasyez, sanwont, iresponsab, sousou, raketè, ou toujou sou gou, ou toujou sou kou, engrat, pèsonn a evite, egoyis ou madivin? Ooh, madivin nan se yon non yo ban mwen anpil wi. Ok. Men se pa sa. You know what? M pa pral jistifye tèt mwen pou montre moun m pa sa. M just kite moun avèk sa yo panse de mwen an. Ok. Jan yo vle l, kite l konsa. Donk. Kite sa pou l pa fè zen. Ann kite sa pou l pa fè san. Ah, wi. E si sa arive, mentnan, sa k pral pase sou plato Pi Lwen Ke Zye avèk Chase de Bad Gyal, tout team nan okouran deja. Nou rete sèlman pou n konnen ki reyaksyon Shassy pral genyen. Antouka, sa va chofe! Baww! Et si ça arrive maintenant? Bon, sa va de soi, puiske kanmenm Shassy abitye avèk jan deprèv sa yo sou plato Pi Lwen Ke Zye, kesyon yo, e Shassy toujou rete yon moun ki vrèman e kolabore avèk Pi Lwen Ke Zye, byen ke nou wè l chanje stil, chanje look. Nou pral gade kòman sa pral pase avèk Shassy sou plato Pi Lwen Ke Zye, paske avèk les yeux bandés, se pap menm. E bay laj. Ok. Avèk lè, non m ap ranje, se m wè sousi yo, m ap ranje yo. E alò, lè m di sousi, M ap pale de lese sa. Ok. Pou kòmanse Shassy, èske ou s on moun ki kapab konprann lè w nan fè nwa, bagay la yon ti jan deranjan? Yes or no? Kisa? Lè w nan fè nwa, bagay la yon ti jan deranjan. Èske sa, Ki bagay? Nenpòt kisa l ye a. Ou konprann? Non, m renmen l nan fè nwa, wi. Ou renmen l nan fè nwa? Ok. Donk pa gen pwoblèm. E it's ok. Ok, nou pral fè yon egzèsis la ki vrèman enteresan. Avanse Ludjina, ki pa ki avanse. E nou konnen ou renmen ou renmen byè anpil. Ok? Men bòl sa, li gon byè ladan l? Li gon byè ladan l? Sa k di s on byè? Non, s on byè, pran sant li. Pran sant li. Kounye a la. M pa ka pran sant non, nen m bouche. Ok. Ok, ok. Non, w ap pa gen anyen. Ok, non, ok. Non, non, e pa yon boutèy, se yon bòl li ye. Men yon chalimo. Chalimo sa a w ap bwè. M pa bwè non, cheri. Non, men toutotan w ap bwè, se kòb w ap fè. E vre? Yeah. Konbyen kòb? Non, sa se, n a pral di w konbyen kòb w ap fè toutotan w ap bwè byè, w ap fè kòb. Men fò w di m konbyen kòb avan. Ou mèt ale Shassy, pa gen. E si se yon santim m ap bwè byè pou? Non, mèt ann ale, bon, de tout lè fason, byè a la li achte, donk se yon kòb. E si l pise? Non, non, w ap goute l, w ap wè se byè li ye. Goute l avan? Wè, wè, goute l, goute l. Ok, kounye a la, an nou, ann ale. Souse. Non, men se byè, li pa lòt bagay ke se byè ke li ye. Ok. Ok, ann ale. E li byen glase, nou konnen w renmen byè, donk ann ale, bwè byè. Pa vide lòt bagay ladan l? Non, pa gen absoliman ryen ki ladan l. Ann ale. Pa mete lòt bagay. Ok, ou pap mete lòt bagay. Ou mèt ann ale. Nou pa ka fè w sa, piblik la ap gade tou. Ann ale, ann ale. Nou gen 3 byè la, nou pral gade konbyen byè. Sa gen lòt melanj. Li pa gen melanj. Li pa gen melanj. Nou pral gade konbyen byè ou ka bwè anndan bòl la san mezire. E si m sou aprè? Non, si w sou, bon, de tout lè fason, ap gen moun pou ki mennen w ale. Ap gen moun pou ki mennen w ale, men konnen, ou mèt bwè, ou mèt bwè, ou mèt bwè, souse byè la, souse l. Ah, m pa kab ankò. Sa k fè sa? Vant ou ap plen? M pa bwè anpil byè pou vant. Ou pa bwè anpil byè pou vant ou, pou vant ou pa e, men pa bliye ke ou pa fè kòb, paske ou pa bwè. Enben ban m bwè, ban m bwè. Enben ok, ann ale. Sa sa ye la? Sa k pase la? Sa l ye la? Sa k pase? Sa sa ye? Sa k, vini, vin chita, vin chita, vin chita. Men se yon byè, se yon byè yo ba w bwè, ou sal tout chen. Sa k ladann la, anndan la? Non, pa gen moun ki konnen, men vin. Nou fè m sa, timoun. Sere mwen. Donk, vini, vini, vini. Ok, it's ok. Tout bagay ok, tout bagay ok. Ou mèt vini. Tout bagay ok. Ou mèt vini. Ou mèt vini tout. Non. Ou mèt vini. Ou mèt vini. Ou mèt vini, ou pa bezwen. Ah, ou mèt vini, Shassy. Ah. Tout bagay ok. Depi ou pa non, tout bagay ok. Yo jere w, yo jere w. Chita la. Oh. Donk ou vrèman sal, e Ludjina ou pa fè travay ou paske la vrèman sal. Ok, e kòman ou viv eksperyans sa sou plato Pi Lwen Ke Zye? Pa bliye ke ou pa bon, ou pa fè kòb. Pa t bon menm! Show a pa t bon menm, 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 menm. Deja wè, m pè bèt sa. M pral fè nwit lan m ap mal dòmi. Sa k fè sa? Lè fin ou fè m bon bagay. Non men se byè, se byè ke li ye. E sa k te ladann nan? Ou fè m bon byè ansanm avèk yon koulèv ladann. It's ok. Non, ou pa bezwen voye l. Ok. Non, paske gon moun ki dèyè w la ki vle. Ou konprann? Donk, non, n ap gade pou wè si w ok la mentnan ou ok. Donk, tout bagay ok, ou anfòm? Non, m pa anfòm non. Pase fò m al vomi. Fò al vomi. M poko anfòm. Pi lwen ke zye est en position d'autorité, tout ce qu'elle dit, le ciel l'approuve. Men avan menm ke m ale, vrèman avan menm ke m ale, Shassy, Kot kòb la menm? Non, ou pa bwè byè la, ou just, nou di w souse, ou pa souse. Oh. Ok. Mèsi Stanley Seydi Makeup pou sa w fè nan Pi Lwen Ke Zye. Mèsi Richard Store pou fason w abiye m sou Televizyon Karayib. Epi jan m toujou di an, sante ekonomik Pi Lwen Ke Zye asire pa Diamond Group. Se yon referans nan zafè pano solè, e kamera de siveyans, GPS ki nan machin ou, epi tout sa ki gen rapò avèk jan daktivite sa yo, se Diamond Group. Epi Plezi Paryaj ki sou tout teritwa lan nèt, Plezi Paryaj se jwe la, touche la, epi Joker Elektwonik se zèl kat elektwonik lan. Men franchman, Shassy, vrèman, avan menm ke n ale, ou pa repase, ou di ou poko fè trisòm, ou di fi poko manyen w, ou di ke ou pa, se yon pakèt bagay, donk repase lespri w pou w wè, pou w wè. Ou ka toujou retounen sou desizyon w. Poukisa w kole nan dosye fi a konsa? Ok, bon, relax. Nou, skip. Ou di ke. Sa se sekrè seksyèl yon moun, ou pa ka chita. M pa di se sa, sa w di an se sa. Ok, se bagay sa yo ke w pap di sou plato Pi Lwen Ke Zye. Non, m pa di, m pap di yo, menm si se vre, menm si se pa vre, se sekrè seksyèl yon moun, ou pa ka chita la, ou nan fi, ou nan twisòm, ou nan this, ou nan that. Ayman Junior Rigolo, pwochen randevou sou plato Pi Lwen Ke Zye, se pral dimanch pwochen sou Televizyon Karayib pou yon lòt edisyon pratikman menm jan an. Nou la jisteman pou n pote plezi. Mèsi Stephano Smith, notre caméraman opérateur, epi manager Shocky ki se yon veritab bèt de scène. Ayman Junior Rigolo, one more time, baww! Ok. Sa w gon ranje kò w la. Tèlman w pa, tèlman w pare. Depi kamera sou ou, met granmoun sou ou. Ou konn sa l pral ye? Bon, Shassy l pral ye. Shassy l pral ye sou plato pi lwen. Wè, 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 Shassy the bad gyal. Men linèt sa move, papa. Men linèt Vieux Destin wi ye. Ok. Oh, Stephano, tas nan men. Non, n ap rive, n ap rive, n ap rive, n ap rive, n ap rive. Pou lavi. Nan pi lwen ke zye. Wi, an, e, ou chwazi Stephano pou lavi, pa vre? Pou lavi. Shassy, fon ti leve kanpe non pou pèp la wè w, Shassy. Adon bèl tifi, vire l ankò, tounen pou mwen. Wi. Poko gen anyen atis, atis la. E kounye a. Men m vrèman gade, vire, vire, vire. Èske nou wè sa k ap pase la? Èske nou wè? Ok? Antouka, non, e sa l ye, wi. Antouka, se pral yon dezyèm fwa Shassy ap sot plato Pi Lwen Ke Zye avè nou, men se yon lòt konsèp. E dans les dires de Sten, ça va vraiment chauffer. Stephano Slit, e nou wè Romano kouri sòti. Bon, nou gentan konn teknik lan deja. Se yon kesyon de pa ret nan kamera, men n ap gen pou n wè l kanmenm. Shassy, èske w prè? Of course, yes. Ou pa t janm yon tifi ki te lèd non, men gade kamera a. Ou aparaman vin pli bèl. Baww! Ok! Stefano pa bezwen kouri monchè. E pa Stefano, Romano pa bezwen ap kouri. Ou toujou pè bèt toujou? Of course! Menm lè pap gen bèt vre, pa gen bagay je sa ti di pa gen bèt. Pap gen bèt vre? Pap gen bèt. Pap gen bèt. Pap gen bèt vre? Pap gen bèt. Oh. E ou konnen m mande w ki bèt ou pè? Premye bèt ou te ban mwen m pa t pè l. E te kòk la? Ok. M pa pè kòk. Ba nou ti ritò. Ou pa pran. Li pa bon kote li a non, li bon jan li ye a. Gad jan w fè m sal la. Bagay ou te fè m pa manje, m fè nwit m ap vomi wi. Gad! Je sa se kale, sa bay la. Yo! Baba ye mwen bay li. Byen pase. Atansyon, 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 atansyon.